pa kòman m reponn kesyon la, di m konsa, il y a combien y a-t-il de points de cardinaux? Non, te reponn. Il y a quatre points de cardinaux. Site-les. Le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire et l'auriculaire. Wi, lorikilè a k fè w pèdi. Lè w al kraze m lorikilè a k fè w pèdi. Paske nan nivo w mete lorikilè a, nan pèz ke w ba li a, se ton an k pèdi w. Ton an k tchwe w. Li ka sa wi. Paske ou gen yon jan w dwe bode. Ou gen yon, fò w fè fwaksyon. Kòman, relanse mwen, relanse mwen. Yo di m, Combien y a-t-il de points de cardinaux? Site-les. M di, le pouce, l'index, l'index, le majeur, le majeur, l'annulaire et l'auriculaire. Pa fout peze nan orikilè a, rezo fout elimine w la. Kreten! Paske fen an finish nan menm se, ou dwe, ou konprann? Lorikilè! W ap nève! Egi pou m te fè, egi! Egi pou m te fè ladann, m fè bas. Egzakteman. Paske nan jan w peze a kounye a, l pa fè dikte a plezi. E paske m mal kòmanse, m kòmanse an soprano. Egzakteman, ebyen se la ou kaka. Vwala. Ebyen ke mwen menm, kisa w konnen? Ou wè ti mal la, depi lè ti mal konnen, nou pral nan peryòd egzamen. Li mare w. Li mare w. Sa vle di li byen pase sou mwen nan klas la. E tonnè boule m fwa sa, mwen pou fout loreya nan klas la. Pa kite ane a pase pou echwe ankò non. Non oh! Mwen m di pwofesè a sa, m di se laj k ap moute, m ap pwogrese. Fò m avanse. Nou pou avanse. Ay, fòk mwen al nan inivèsite. Bon inivèsite a menm, m ta sipoze al pran bagay la m ta dwe al pran la. Ah bon? M ta dwe al pran enfimyè. Poukisa m, si m pa pran enfimyè, m oblije pran avokat? Mwen agwonòm m ap pran. Pa pran agwonòm monchè, latè pa bay ankò. Oh! W ap manje fèy bwa wi. Si se agwonòm w al pran, w ap manje fèy bwa. M ap pran syans, syans, Poukisa? Koskolojik. Koulangyèt men! Epi kòman w pral aprann ou pa ka menm ka di l? Se syans dosmetoloji wi. Ou pral aprann dosmetoloji. Non, koskolojik. Koulangyèt! Asosi se koskolojik li ye, aprann fè manicure, babycure, minicure, se koskolojik li ye. Pa vin pran moun pou enbesil. Sa vle di ou pral chanje figi moun. Gon bagay ki rele fasyal. Vwala, mekòp. Mekòp. Oh, alò m ap fè tout efò sa sou mwen, m pa ka di yon metye, m pa ka di koskolojik. Men ou te, m raple m ane pase, pa sa k te nan tèt ou, non, e pa sa w te di m ou te pral aprann non. M ta pral aprann leve mò, men jan bagay la vini an la mwen menm. Mwen, lè w ap leve mò, kawotchou a tou pre w, dife tou pre w, zam tou pre w. M dakò wi, men leve mò a pa gen garanti non, paske moun yo, lè yo mouri kounye a yo prese pa ba w antèman. Lè moun yo mouri kounye a, yo jete yo nan dlo. Monchè Aso, m byen kontan w vin la. Paske m chèche w anpil m pa ka jwenn ou. Bon, m chache w tou wi. Ban m di w yon bagay non. Kite koze pran pawòl. Djelere wè, m pral di w yon bagay etandone amitye m avè w. Bon, mwen avè w, nou prèske leve ansanm. Yo di sa yo pa pwouve l. Ou fèt mwa, ou fèt nan maten, m fèt nan aswè. M raple m ke m te fè nan mwa lendi. Djelere m ap di w sa. Si w imite papa w, l p ap bon pou ou non. Sa k pase? Ah, kounye a pou jan papa m fè tout efò l fè lekòl yo la. Alò si m imite papa m, m p ap bon, m p ap pase. Ou tande sa m di w la? Si w imite papa w, w ap yon ti vòlè de nouvo wi. Yon ti vòlè de la zòn. Asosi. Paske papa w pa gen sa. Jwe a bèt la, jwe a bèt la pa manke l. Oh, m ap manke w. E tounen kras m ap manke w. Asosi, jwe a bèt la pa manke l. Si w ap pale de avè m, w ap pale avè m, w ap betize avè m, pa rantre nan papa m asosi. Ou konnen papa m fè konbyen tan, konbyen mwa nan kolèj miks bat bwavo de. Hein? Eh, pa ranse. E papa m fè efò li mete m nan gwo kolèj miks anba gwo mòn. Pa rive la. Pa ranse a figi moun. Pa rive la, bòs mwen. Si w ap pale de atik, si w ap pale de edikasyon, si w ap pale de lekti, e on dwa fè, on dwa di, on dwa. E dayè, si m ap pale de edikasyon, m pi fò pase w, paske m fè dezan nan yon sal de klas, yon sèl ane w fè, w al fè w tou. M fè dezan ladan l. Pa fout nan ansanm avèk mwen. Ou sa avè m, e setyèm B, e setyèm B, lè m nan setyèm B, yo ouvè lagramè anfas mwen, lè y ap di m et l'homme vivant, inam vivant, lè m ap pase nan chapit 2, ou raple w e lavwa de li, lavwa de nimewo 1, ou raple w se mwen ki te loreya nan klas la, ou te fout sòt pase pwofesi, nan lavwa de nimewo 1. Ou te loreya? Ou fou? Lavwa de li, wi. Pwofesè a te gen pwoblèm avèk papa m nan pwosetè. Li make m lekòl la. Li pa t gen pwoblèm avèk papa w. Papa w te vòlè bèf li. Papa w se yon visye papa w ye depi lontan. Papa w se bèf policier l te vòlè. Epi ou konn sa k pase bòs mwen. Tounen boule m djelere. Si w pran pou ou pran tras papa w, w ap vòlè, w ap tout bagay. Asosi papa m se yon chèf li ye wi. Nan kisa? Pa dakò blakatòks, m pa ko limon, m pa ko banm sant. Papa w chèf, chèf kisa? Asosi ki nèg ki ye a chèf w ap pale la? A chèf w ap pale? Djelere pitit lòm lan. Ay fout sa m fout pile la djelere de wat. Djelere a. Oh! M fout pale de papa w ou blese w pran gaz. Papa w se yon ti vòlè li ye wi. Asosi m pa nan de dòt paralèl avè moun non mwen. Sa w vle di pa la? Apa w ap joure m an fransè? Si w pran pòz de dwèt pa ale, ou pran pòz oblik ou. Ou pran pòz trigonometri ou. Ey, Matye 24, pa fout pè w. Si w pran pòz swit ou, pran pòz aljèb ou, asosi poze w. Asosi, si w wè si de dwèt son paralèl. Retire, retire bòz ou nan figi mwen, Djelere. Ou menm ki de bòz ou nan figi mwen. Djelere, retire bòz ou nan figi mwen. M ap gaye wi, retire bòz ou nan figi m wi. Paske m konnen w menm ti visye depi yo nan men w pa pran, w pran gaz. Papa se yon vòlè bèf. Papa se nan vòlè, nan vòlè kabrit li mouri. Papa se nan ve Ti Malis li mouri. Ti Malis ki te anba nen kò ki te fè ve a, papa te mouri nan vòlè kabrit. W ap fè m pwen. Bèè. Oh, oh, shit. Oh, ou gaye misye. Li gaye m. Djelere pa fè m bagay konsa. Asosi. Eh! Ah bon, ah bon, ah bon, ah bon, e pa bò di m la, ou di m bè. Ou pa di m la, m se lafanmi vòlè kabrit. Asosi, si gen moun ki pou fout separe m la, m fout demach mwen. Bou! Bèf la pa bò di vòlè a. Bou! Bèf, gwo bèf la. Yo akize papa m de yon bèf. Yo akize papa w de yon bèf, la piblik devan tout la nasyon yo wè papa w a bèf la, ya jije avèk papa w batonnèl anba. Bou! Bèè! Pak, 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 ti poul la pa bò di vòlè a, kòk la, kòk la. Pak, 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 kòk la pa bò di vòlè a. Odasye. Wè rap lo. Pa ranse avè m. Lè w wè m nan lari ansa. Ou te kisa pou di m? Hein?